Bonjou, bonswa, byenveni ankò nan chanèl mwen an. Jodi a m vin yon ti senp videyo pou nou. La m ap fè yon ti labouyi spaghetti, sa se esans lan m ap montre nou, kawòt la, epi mwen gen sik, mwen sèvi ak sik wouj, m gen lèt, sa se spaghetti mwen ap itilize a, sa se nutmeg, se miskad, epi kanèl. Kounye a dlo ap bouyi, m ap montre nou, m mete kawòt la ladan ki ap bouyi. Lè fini, l ap bouyi epi m ajoute kanèl la. Lè fini ou ba l yon ti tan, m met yon ti kal, m met yon ti sèl tou piti. Lè fini m kite l, m kite li bouyi pou kawòt la kwit anvan m ajoute espageti a. Kounye a m ap jis tcheke pou m wè si kawòt la kwit anvan m ajoute espageti a. E nou wè li kwit. Kounye a m ap ouvè espageti a. Epi, si w vle lage l tou long, ou mèt lage l. Mwen menm, mwen renmen divize li, epi mwen koupe li de bò, epi m lage l. Epi sa e rès la m ap lage. Lè m fin lage l, m pral brase li pou sa tout ka kwit ansanm pandan m ap fè sa. Ou itilize espageti ou vle, ou pa bezwen itilize sa m ap itilize. M jis ap fè li jan pa mwen, fason pa m, men tout moun fè li diferan, men l toujou gou. Lè fini, m ap kite li kouvri. Sa se espageti, menm jan m di nou itilize sa nou vle. Lè fini, se yon espageti labouyi li ye, ou mèt itilize nenpòt espageti. Gen espageti plat la, si w vle itilize l. E espageti nwa, wheat bread la, ki fè avè plen, I mean, pen ble a. Si nou vle, nou ka itilize l tou. So, m jis ap tcheke, m ap montre nou kawòt la, m ap gade si l ap kwit anvan m kòmanse l. Kounye a, nou wè m ap fè yon ti sin, n ap pran l yon ti tan ankò. Kounye a, l ap byen, byen bouyi, li prèske bon. Li prèske bon. Li bon. Kounye a, m al retire li, m al travèse l. Kòm nou wè, m gen sèl sa m fè, m gentan mete li nan blendè a. Sa m fè, mwen pran espageti a, m vide l nan yon paswa, mwen pase l, lè fini, mwen koule dlo a, m pran espageti a, m mete nan blendè a. Sonje byen pou nou retire kanèl la, pou nou pa blende kanèl la avèk espageti a. Fè pridan avèk sa. Si n ap itilize kanèl etwal la, fè pridan nou retire l tout nèt pou nou pa blende li nan bagay la. E si w ta vle ajoute poud la tou, mwen menm lè m ap mete, si m ap itilize poud kanèl la, mwen met poud kanèl la pandan m ap blende. Si w pa vle tou, fè jan w vle. Sa e dlo a m ap vide pou m ka kòmanse blende. Mete kawòt la, met espageti a. Lè fini, mwen pral blende. Nou wè m ap mete men mwen, e pa pou anyen, m jis, m pa konnen sa, pou sa m mete l. So, m peze li. Lè m ap blende, mwen pa kòmanse avèk sa ki fò a. M kòmanse avèk sa ki di pi fasil la. M peze sa ki di easy a, and then, m kite li blende, and apre sa, mwen kòmanse ap chanje l. Mwen renmen lè li fen, fen, fen anpil. M pa renmen l bout, bout, m pa bezwen al pase l nan paswa, m ap kite li. Lè m fin chanje, lè m chanje li, mwen chanje li avèk sa ki di pou manje a fen, fen, fen nan blendè a. Lè fini m ap bagay sa e sin m ap fè, m ap di nou labouyi sa li bon anpil, li bay fòs e li fè gwosi tou. So, e pa yon labouyi pou n ap bwè chak jou. Si w vle pran pwa, ou mèt fè labouyi sa. Nan yon ti moman w ap vin gwo. M ap ajoute ti dlo, paske tant l ap blende, l ap vini twò pwès blende, li p ap vle blende. So, detanzantan w ajoute yon ti dlo. Lè fini w ap wè jan l ap vini. Wè? Lè m pase kiyè a, li prèske bon. Ou wè ti grenn yo ladan? Sa vle di li poko fin bon bon nèt. So, m jis ap pase kiyè a pou m montre nou. Sa m ap montre nou ke, wè, li fon ti grenn grenn ladan epi m ap kite li. Wè? Kounye a l kòmanse bon. Wè jan li ye? Li bèl. Epi li santi bon kon kanèl. Li santi bon, spaghetti sa santi bon. So, m jis montre nou. Kounye a li prèske bon. Kounye a n ap fè yon ti tan, n ap kite li blende ankò. M kite li sou sa ki easy a. Kounye a li fini, wè. Wè diferan? Kounye a li ba nou labouyi. Bagay ki gou, labouyi spaghetti. Anpil, anpil. So, m jis te kanpe li pou m pase kiyè a. Eskize m, wè mari m nan dèyè m. M pa konn sa l t ap pran, non. Genlè t ap pran bagay nan pantry a. So, m ap jis ba nou, m ap zoom li in pou nou ka wè l byen. Wè jan li byen, li byen bon. Sonje, se yon bagay ki trè fasil, nou tout fè l diferan, sa e fason pa m. M jis t ap ranje kamera pou m montre nou l. Sa se yon bon labouyi spaghetti mwen fin blende li. M jis ap montre nou, sa vle di li bon. Kounye a lè m fini avè li, mwen pral mete l. Ou wè m fè yon ti bak, san konnen mwen ouvè dife a, m bliye si m te mete l sou tout volim, epi lè m vide labouyi a ladan, li fè poup. So, m jis vide labouyi a nan bonm nan, m te fon rense li. Si w wè mak nwa nan bonm nan, konnen e kanèl li ye, so li kaye, m te fon kouvri li te moute, so e sa fè si nou wè yon bagay nwa arebò li, se sa ki te moute. So, m jis ap bwase li, lè m fin mete li. pou l pa boule. Sonje byen, pa ouvè dife nou fò, paske li gentan, sonje espageti a gentan bon deja, li gentan, m kite l fon bouyi pandan m ajoute li, epi li bon. So, kounye a, lè l fin bon, mwen ajoute lèt mwen ladan. Sonje pou nou desann volim dife a, paske on ti moman l ap boule. Sitou lè w ap fè labouyi, w ajoute lèt la, li fasil nan yon segonn pou l boule. So, desann volim nan, epi nan bonm m ap sèvi a tou, ou konnen depi e bonm mwen ba yo fon. So, si nou gon bagay ki pi piti ke sa, nou mèt fè l ladan. So, m jis ap montre nou lè mwen ajoute lèt la, epi mwen mete li nan lo, epi li pral fè yon ti bouyi, epi m ap brase l. Kounye a, labouyi a gentan fin fon bon, li bouyi a lèt la. Kounye a, m ap ajoute sik mwen. Mwen itilize sik wouj, menm jan m di nou, m ap mete 2 bagay scoop, epi m ap brase li, brase li, brase l byen, paske gen de lè sik la fè boule anba. La m jis fè yon goute l, m wè si sik la bon, m wè l pa, si, w ajoute sik ou vle. M wè l te manke yon ti kal ankò, mwen mete anpil, mete yon ti bagay ladan ankò. So, brase l byen pou boul sik la pa rete anba. N ap wè m ap vire kiyè a pou m peze sik la arebò. Kounye a, lè l fini melanje tout, kounye a, kòm nou konnen, si w vle, ou ajoute ti zès sitwon an. Si w pa vle, ou pa bezwen fè sa. Mwen jis fè l. Epi li ba l bon gou tou, bon sant. So, m fin mete l bon. Mari m nan renmen lè m ap fè labouyi pou l mete anpil lèt. So, e sa fè nou wè m ap mete yon bwat lèt edmi epi yon ti kal labouyi m te fè, m pa t kwit tout spageti a. Nòmalman, lè m fè spageti, m pran yon sachè epi m pran rès la. Lè l fin bouyi, mwen mete l nan frizè. Lè fini, mwen fè ti kal mwen bezwen, kantite m bezwen an. Sa e labouyi a nou wè, lè m fin ajoute sik la, lè m fin ajoute lèt la, m te mete zès la. Epi lè l ap fini, nan fini nèt nèt, lè m etenn dife a, m ap mete yon ti kal sitwon ankò. Si nou wè m ta mete yon ti zès ankò, pa gen pwoblèm. Epi m ap montre nou ke m desann volim dife a pou l pa boule. Lè fini, labouyi a fini, wi. Kounye a m ap ajoute mostad, I mean, nutmeg, miskad la. Lè fini, m ap jis brase li, li gentan fini. Sa m ba nou yon ti slow motion pou m montre nou. Woy, labouyi a gou, n ap koupe dwèt. Sonje byen ke nou tout fè labouyi nou diferan. Labouyi sa w ka bay timoun li. Si w bezwen gwosi tou, ou ka bwè l. Ou ka bwè li a glas, ou ka bwè li tankou yon smoothie nan glas la. Oswa w bwè li cho a pen si w vle. Sonje byen ke labouyi bannann fè w, I mean, labouyi spageti fè w gwo paske se yon bagay farin fat li ye. So li fè w gwo. Si w bezwen pran gwosi, fè li. Ou ajoute kawòt la si w vle. Si w pa vle ajoute kawòt la, ou pa bezwen. Mwen, m toujou mete kawòt nan spageti labouyi mwen. Sa e esans lan m ap ajoute. Nou wè mwen mete yon ti kal nan kiyè a. Lè fini, m ap brase l pou tout ka pran esans lan. Labouyi a gentan fini. Epi w ap ajoute esans, bagay la gentan fini. Epi nou wè, m ba nou tout slow motion pou nou byen wè l. Bagay la santi kiyè ankò. Bagay la se koupe l ap koupe nen. Bagay la santi bon. Sonje byen ke nou ka bay timoun li, e depan. Si timoun nan, pa ba li lè l timoun, timoun, paske w konnen bagay sa gen anpil fat ladan. Men ou ka bay timoun nan ti bebe ladan, lè timoun nan kòmanse mache. E depan jan timoun nan devlope. Kòm mwen te di nou, m t ap mete yon ti zès sitwon ankò lè l prèske fini, lè l fini nèt. E sa m te fè. Apre sa, wè labouyi a byen bèl, li bon. Wi, ou ka bay ti bebe li. Si timoun nan mache, depan jan w vle timoun nan pase, li se yon bagay li fè. Labouyi a fè moun gwo anpil. So, si w vle, ou bay timoun ou. Si w pa vle, ou pa bezwen bay li. Ou ka bwè li nan maten, ou ka bwè l aswè. Ou bwè li jan w vle. Si w vle se yon smoothie, sonje lè w fin bwè sa, li fè vant ou plen, ou pa menm bezwen manje. E si mande Dye ou manje li avè pen, ou pa bezwen manje ankò. So, li plen vant ou. Mwen, m te fè li pou timoun mwen yo avè mari m, te gen kèk tan m pa fè l. M pa fè l souvan paske li fè moun gwo. Mwen menm, lè m fè l, m pa pran anpil paske m deja gen yon ti pwa sou mwen la. So, m p ap ba nou manti, m pa tèlman bwè li lè m fè li. Si m fè l, m bwè yon ti kal nan avè glas mwen, men la glas a yon ti pen. M fini. Men sa pa vle di, si w vle w bwè l tou. Sa vle di l ap fè w gwo. Depi w konnen w p ap bwè bagay la souvan. M pa fè l souvan. Menm si w te gwo, menm si w pa t gwo, menm si w te bagay, ou bwè li, men sèlman pa bwè li souvan, souvan. M pa vle ofanse ankenn moun. So, tanpri, sa e jan m fè li, wè m ap brase, m ap montre nou kanèl la, m jis ba nou yon ti slow motion ankò pou m montre nou. Sa se yon vo sikòd m fè, si nou wè m ta manke di kèk ti bagay, I'm sorry. Mwen mande nou eskiz. Sa e mwen menm, mwen mete pa m nan nan glas, m ap brase, m mete yon ti sitwon pou m fè l bèl. Epi m rale la chalimo a, nou wè esans lan, nou wè sitwon an, nou wè sa se cho a, nou bagay. Apre sa, nou fini. Sonje vle sa se yon labouyi espageti. Ou mete dlo bouyi, ou mete kawòt la, si w ap ajoute kawòt la bouyi. Lè w fin mete l bouyi, ou kase espageti ou mete. Si w vle, ou mete ti zès sitwon, epi ou mete sik. sik, esans, sa w vle a. Gen moun ki mete bè, m pa t gen bè, bè m fini. Ou ka mete bè nan labouyi. Bagay gou, sa se yon ti foto m montre nou. Mèsi. Pa bliye abone a chanèl la. Pataje l avè zanmi w, frè w, tonton w, matant ou. Mèsi, pase yon bòn joune. Bondye beni nou tout.